Ou toujou bezwen kraze ti pye m. Ah! Papi, m ap chèche kilòt pou m mete talè la. M pa jwenn kilòt pou m mete non. Sa k pase menm? Ti siwo pa lave kilòt yo. Ti siwo! Ou rache tout zanno. Kisa k fè sa? Èske w alèz? Ou santi w anfòm? Wi. On sèl ti bagay m wè, on ti pwoblèm ou genyen. M santi w manke bwase senti w paske m renmen lè moun ap ban m plezi. Ou gaye tout tèt mwen wi. Ah, mon chouchou, fò poze, ou konn ba yo. Ou konn ba yo gen gaye tèt nan yo. Ou te bon, ou genlè ou renmen tap wi paske chak ti tap m ba w santi w. Ah, li stipid! Sa m renmen avè l la. Depi m di w fè pa depi m maten m la. Fanm! Gon pwoblèm. E, pa Milova k avèk granmoun nan la? M di w sa depi lontan ou wè m ap koze avè w, depi lontan m ap di w m renmen w, se pa san rezon. Ale, poukisa w pa vle renmen avè m? Menm lè m ta vle l, paran m pa t ap vle l. Cheri pa fè sa. Menm lè pou paran w pa bezwen enkyete w. Sa k fè sa? Dayè gon mizik Flevè m toujou renmen tande. Ou genlè pa konn tande mizik sa tou. Ki mizik? Ou pa konn tande mizik sa? Mizik m pa konnen, di m. Yon mizik ki di, Sa k pa vle Kimile, se tande a tande n ap mare. Mezanmi gwo bout tonton feyton sa nap gade la mezanmi kap gen poul disponib trè byento sou chanèl Café Créole TV. Map mande w ou menm ki se fanatik MK, ou menm ki se fanatik Milova, ou menm ki se fanatik Apami, ou menm ki se fanatik Pè Kolo mezanmi konnya menm mwen envite w vin abòne menm ak chanèl sa, chanèl sa ki se Café Créole TV. Tout sa w ta renmen tande, tout sa w ta renmen jwenn, tout sa w ta renmen konnen sou feyton sa, sa w ta renmen wè tou, m panse w ap jwenn tout sou Café Créole mezanmi. M ap mande w konnya menm, rive kay moun sa yo, al abòne avèk yo e aktive klòch notifikasyon an e tout sa ke yo lage m panse ke ou menm w ap ka jwenn li. Mezanmi, m envite w al gade paske ou p ap regrèt paske moun sa yo, yo gen bagay lakay ou, y ap fè bagay e yo bliye ou menm pou yo pot bagay lakay ou mezanmi. Pa bliye m tou mezanmi ki se Wip Promo k ap enfòme w, k ap anose w feyton sa. M ap mande w pa bliye abone ak chanèl mwen an pou w ankouraje m pou m fè travay la. Se te zanmi w Wip Promo. Si w bliye non m tou, rele m Promo, men m se Wip Promo. Se te yon rèl plezi pou m avè w. Tchaw, gen gen.